peyi a. Nou vin pote plent pou Kanada, pou Lafrans, pou Etazini, k ap sipòte Ariel. Ariel kriminèl. Mèt Bawon, nou vin pote w plent. Jodi a, nou mande w, pase pran tout fòs lanmò, tout pase pran tout mò yo, al kase kou Ariel ba nou. Al asasinen Ariel menm jan l manje Jovenel la. Al manje Ariel, jan l manje Jovenel la al manje l. Jodi a l nesesè pou Ariel Henry, pou n al pike Ariel. Ariel pa ka mete dlo nan je nou. Mesye fè l vire. Tout lasent jounen se Ariel. Mete foto misye la. Jodi a men Ariel. Mete l la, mete l la. Men Ariel. Men Ariel. Men Ariel. Men Ariel! Men Ariel! Men Ariel! Bawon kriminèl! Nou pa ka mache nan peyi a! Jodi a n vin pote plent pou Ariel Henry. Jistis bawon kriminèl jistis! Jistis! Bawon kriminèl jistis! Nou vin mande w jistis! Jistis! Kote n konnen Ariel Henry? Kote n konnen chak jou Ariel Henry ap masakre popilasyon an? Jodi a, nou vin mande jistis. Jistis pou pèp la. Nou vin mande jistis pou pèp la. Jodi a bawon, bawon kriminèl. Men Ariel, m tande se advantis li ye, al kase kou sa ban nou. Men Ariel, Ariel asasen kriminèl, men Ariel. Men Ariel, men Ariel, men Ariel. Men Ariel! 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 Jodi a n vin pote plent. Fòk peyi a delibere. Chak jou, se frè m ak sè m k ap tonbe. Se pitit sòrèt la k ap tonbe. Nou pa janm wè kot pitit Boulos kidnape, kot pitit Akra kidnape, kot pitit Mez kidnape. Se pitit sòrèt la k ap kidnape. Jodi a n vin pote plent. Bile, bile, bile! Bile le minèl! Bile le minèl! Nou vin pote plent kont Ariel. Bandi legal la se li k mete wobinèt san anndan peyi a. Chak katye popilè yo, se zam y ap likide. Jodi a, e pou Michel Martelly vin pare pou l di, Izo, m te ba w 30 galil, remèt mwen l. Ti Lapli, m te ba w 60 galil, remèt mwen l. Jodi a, e pou yo gen kran. Izo pa bandi, Ti Lapli pa bandi. Se Michel Martelly ki ba yo zam nan se li k bandi. Paske lè w gade yon jèn gason apèn gen 25 an, li pa konn konbyen moun li touye. Se konsyans Michel Martelly. Li nesesè pou n leve, pou n kanpe, pou n di fòk Ariel mouri. Li nesesè pou n di fòk san Ariel koule. Twòp san pèp la koule. Fòk san Ariel koule. Ariel Henry fòk san l koule. Rosemila Petit Frè, André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel. Jodi a pou kisa? Se nou menm ki met wobinèt sa ap koule. Jodi a tout akò tounen akòkò. Nou bezwen libere peyi a. Moun ki di yo bezwen fè akò, vin pote mèt bawon plent ki akò k ap pase. Tout fanmi an sou kont bawon. Jodi a tout fanmi k ap bay zam yo, nou lage yo bay mèt bawon kriminèl. Fòk nou lage fanmi moun sa yo sou kont bawon, mèt kriminèl. Paske jodi a, chak jou se nou menm k ap mouri. Fòk Ariel Henry mouri tou. Se pa ka se nou menm k ap mouri. Fòk Ariel Henry mouri tou. Ariel se yon asasen, Ariel se yon kriminèl. Chak jou se nou menm y ap masakre. Depi w mande jistis pou pèp ayisyen. Bal pete pi rèd ke tout peyi nan mond lan. Jodi a nou di pèp ayisyen kanpe, vin jete dlo, vin limen balèn, vin onore mò yo pou mò yo ba nou fòs. Mò Jean Jacques Dessalines, tout mò yo dwe kanpe avèk nou pou n batay, pou n delibere peyi a. Jodi a nou di nou menm. Jodi a nou konnen legliz katolik se zam yo ba nou. Olye ke yo di nou respekte lenmò, yo ba nou zam. Yo fè w di alelouya maten, midi e swa, epi y ape plante w zam. Jodi a n di pèp ayisyen leve kanpe! Pèp ayisyen li nesesè pou n pran desten nan men. Jodi a lenmò Jean Jacques Dessalines. Ayibobo pou Jean Jacques Dessalines! Batay sèman di Bwa Kayiman, papa Boukman pa t fèt pou granmesi. Jodi a li nesesè pou n jete dlo devan tout bouch kav yo, pou n limen balèn devan tout bouch kav, lenmò, ni bò manman, ni bò papa. Jodi a pou n rale fòs mistik peyi a, pou n delibere peyi a. Jodi a tout moun ki di yo fè akò, akò kivèt, akò bokit, akò, akò, kò, se lenmò yo ki pral pran pouvwa a. Se mèt bawon k pral pran pouvwa a. Paske pa bliye! Sèman di Bwa Kayiman pa t fèt pou granmesi. Jodi a tout moun wè k ap fè akò, akò vòlè, akò kivèt. Jodi a pèp la ap pote plent devan bawon. Jodi a li nesesè pou n pote plent pou Ariel Henry ki se asasen kriminèl ki nan tèt peyi a, ki mete yon wobinèt san ap koule. Bawon, mèt bawon, nou vin pote w plent pou Ariel Henry asasen kriminèl. e nou pral afiche imaj Ariel Henry nan tout devan bawon la pou mèt bawon pran sa an chaj depi semèn nan pou Ariel santi l pa ka rete se mouri pou l mouri sou pouvwa a. Kase kou sa. Kase kou asasen. Nou pa kapab nan Ariel Henry asasen kriminèl tchoul oligachi a, tchoul Michel Joseph Martelly. Jodi a l nesesè pou n leve, pou n kanpe paske depi w mande jistis Michel Martelly voye touye w. Pa gen moun ki t ap panse si m t ap devan bawon. Men se bawon t voye rele m pou m vin fè devosyon m devan l. Paske m konnen mèt bawon lakwa pral ban n lese pase pou n delibere peyi a. Ayibobo, awochènago pou chak grenn ayisyen ki kanpe, ki vin jete dlo, ki vin onore lèmò. Ou di konsa gen moun ki wè zonbi Jovenel Moïse e ki di l ap travay. Yo pa di w ki kote? Zonbi Jovenel nan tout peyi a. Yvette, jodi a pèp la ap pote plent devan bawon. Jodi a li nesesè pou n pote plent pou Ariel Henry ki se asasen kriminèl ki nan tèt peyi a, ki mete yon wobinèt san ap koule. Bawon, mèt bawon, nou vin pote w plent pou Ariel Henry asasen kriminèl. E nou pral afiche imaj Ariel Henry nan tout devan bawon la pou mèt bawon pran sa an chaj depi semèn nan pou Ariel santi l pa ka rete se mouri pou l mouri sou pouvwa a. Kase kou sa. Kase kou asasen. Nou pa kapab nan Ariel Henry asasen kriminèl tchoul oligachi a, tchoul Michel Joseph Martelly. Jodi a l nesesè pou n leve, pou n kanpe paske depi w mande jistis Michel Martelly voye touye w. Pa gen moun ki t ap panse si m t ap devan bawon. Men se bawon t voye rele m pou m vin fè devosyon m devan l. Paske m konnen mèt bawon lakwa pral ban n lese pase pou n delibere peyi a. Ayibobo, awochènago pou chak grenn ayisyen ki kanpe, ki vin jete dlo, ki vin onore lèmò. Ou di konsa gen moun ki wè zonbi Jovenel Moïse e ki di l ap travay. Yo pa di w ki kote? Zonbi Jovenel nan tout peyi a. Ane pase zonbi Jovenel pa t pran lari men jodi a. Depi yè zonbi Jovenel nan tout peyi a. Pase Jovenel panse l t ap jwenn jistis, lè l gade l wè tout asasen kriminèl ki touye l yo se yo t opouvwa. Anben l pran lari. Zonbi Jovenel nan lari. Zonbi Jovenel gaye nan tout peyi a. Zonbi Jovenel pase nan tout simityè. Li pase pran tout lòt fòs lèmò yo pou l chache jistis li pou kont li. Ayibobo pou Martine Moïse. Awochènago pou Martine Moïse ki konn konsekans mistik la ki mete Jovenel deyò jodi a pou l chache jistis li pou kont li. Men, antretan, nou tande yon voice Badio voye la, li jan l pale se kòmsi l pa konn anyen nan asasina Jovenel Moïse. Jodi a, lè ou pran yon asasen se yon rena. Ariel Henry èske li pa premye otè asasina de Jovenel Moïse, e pa li ki t nan tèt primati? De nos jours Ariel p ap dirije w kòm premye moun ki voye asasine Jovenel Moïse. Jodi a e pa yon asasen, se pa yon kriminèl ki nan tèt primati. Li nesesè jodi a pou n fè espedisyon dèyè Ariel. Li nesesè pou n vin espedye mò yo dèyè Ariel. Pou n espedye tout mò bò manman nou, mò bò papa nou, al kase kou Ariel ak tout akolik li yo.